kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke tout bagay trè trè byen pou nou. Mèsi avèk tout nouvo abòne mwen yo, mèsi avèk ou menm ki poko abòne, m panse ou pral fè sa lè w fin gad videyo a, se rezon ki pral fè w abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki rete konekte avèk chanèl la, so ou pap pèdi sa. Jodi an la m tounen avèk yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi an se yon prank. Prank lan se kisa l ye? M pral fè prank lan ansanm avèk yon daypè avèk yon manba. Ok. Men manba a, nou ka wè manba a nan men m, ansanm avèk tout daypè a. Men daypè a, yon daypè ki vyèj, li pa gen anyen ladan l. So, gen bagay! M pral pran manba a, m pral pase l nan daypè a. Depi l wè l, l ap panse se twalèt ki ladan l vrèman. Mwen pral pran manba a, m pase l nan daypè epi m ap lage daypè a atè a. Epi lè li menm li antre, premye sa k ap di l bonjou se daypè a ansanm avèk twalèt la ki se fake twalèt la ki pral di l bonjou. Ok, m pral rele misye la. M pral rele l pou m konn kote l ye, m pral di l m bezwen pou l pase lakay la kote m. Ret branche, nou pral tande. Guys, misye poko dekwoche. Alo? Sa kap fèt la? Bonswa, kòman aktivite yo? Tout bagay ok? Bon, m vrèman bezwen lakay la, w pap ka pase kote m silvouplè? Wi, kon sot travay ou ta sipoze tou pase kote m nan. Ijan m bezwen w, tanpri tanpri pase kote m. Dakò, m ap tann ou cheri. Ya. Nou pran yo! Nou pran yo, nou pran yo! La nou pral kòmanse. Wè. M ap byen bere l. Men guys. Nou wè l wi. Byen bere l. Ok. La, mwen ap vini, l ap vin chita la. Kòm nan mete l la. Devan pil la. Ok, la n ap tann li vini. Nou jis ap ret tann misye la. Pral gen bagay. Pa gen moun la? Ki radòt bagay sa? Moun nan rele w pou vin lakay li menn. Gade daypè, twalèt timoun. Non, bon pòt la pou m chita ye. Lè l vini di m sa m ap di non pou m pral lakay mwen gade. Moun nan mennen bay twalèt timoun daypè. Plen twalèt li vin lage devan bagay kote pou moun chita. M la wi demwazèl. Oh. Pa. Ou la lontan? Dat map frape pòt ou la, mwen kite pòt devan tou ouvri menn. Yo, w ap rele moun vin lakay ou menn, ou pa ka kite, ah monchè. Woy, m pa wè sa non, e dèyè a m te, kòman sa fè fèt la? M pa wè sa non. Men ki bagay sa la nan men? Oh, sa l gen, ou pa t ka ranmase l mwen? Kisa? Ou pa t ka ranmase l mwen? Pa vin souke bagay la sou mwen menn. Kisa l gen, ou pa gen timoun? Pa vin souke, Kenbe l pou mwen, yon twalèt timoun li, kisa l gen? On twalèt timoun li ye. Ou menm ou pa ka kite yon bagay nan salon menm. Mwen pat konn si te la e dèyè a m te ye m pat konnen m pat konnen. Mèsi souke l sou mwen, al jete l, al jete l. Sa l oh oh. Ou di m sa w ap di m nan al jete bagay pa mwen. Ou fè kòmsi w pa konn twalèt. Men ou konnen se yon bagay ki fèt sou moun li ye. On bagay timoun li ye. Tout moun twalèt men lè si. Sa twalèt timoun gen ladan. Yo di. Twalèt timoun sa gen ladan. Mwen bal lakay mwen menm. Sa w gen w bal lakay ou pa konn twalèt timoun. Kote w voye l la. Ou di m ou gen yon bagay pou di m vin kote w di m sa w ap di m. Èske ou pa konn twalèt timoun? Ki bagay twalèt timoun? Sa di ou pa t ka vin ranmase l, ou pa ranmase daypè a mwen, twalèt ou timoun, pa twalèt granmoun non. Si m te jwenn li devlope, m te gen dwa jete l pou ou, men ou pa ka pran bagay la w lage l la. Ou te ka vlope timoun nan te gen dwa pran l retire l sou li lage l la. Ok, m pa nan bagay sa menm, ou pa ka Pwochèn fwa menm lè w ap di moun vin lakay ou, make sure ou. Mwen m pa t konnen dèyè a m te ye, m pa t menm anndan la, dèyè a m te ye, m pa konn si m pa jwenn kote timoun yo retire bagay la soti. Make sure w clean lakay ou menm, ou pa ka kite yon bagay twalèt menn yo. Kòman w met cho clean nan yon salòp mwen ye, ou konnen yon salòp mwen ye? Tèl ou, ki depi ki lè ou konnen moun te konn alèz a twalèt? Ou ta wè tout moun ap twalèt nan salon lakay yo? Twalèt granmoun, e granmoun ki twalèt twalèt la? Yo di m sa. M rele w pou m di w bagay ou goute vin gate sanm la poutèt yon senp daypè. Yo di m sa w ap di m nan m ale tande men m deja prese deja m fatige men dòmi nan je m. Sa w gen ou prese konsa? Bon ou gentan gate sanm, ou gentan bliye sa m ta pral di w la wi. Ou plis gate sanm tou wi ou pa ka konnen moun ap vin lakay ou pou yon bagay twalèt ou kite l la pou Mezanmi ki bagay timoun twalèt menm. E pa twalèt granmoun non li ye, twalèt timoun li ye wi. Men yon twalèt timoun li ye wi. Mwen kounye a pran nou mete l. Paske twalèt timoun li ye, m pa wè ki pwoblèm li genyen. Men ok, ou pa te ka rann mwen sèvis la jete l, al jete l pou mwen silvouplè. Yo mwen nan ka mwen tande men. Ou gon bagay pou di m wap di m sa. Al jete l pou mwen. Kòman m pa jete l pou ou men. Ou pa t ka rann mwen sèvis la jete l mwen? Yo kite mwen pou m tande papa men. Yo m ale tande. An ou ale poutèt ou vin lakay mwen ou jwenn yon daypè twalèt timoun? Ou vin, ou rele m pou di m, ou di m ou gon bagay pou di m pa vre? M vin kote w, di m sa w ap di m nan men. Non men m bay, m gon bagay pou m di w men ou vin ou jwenn yon daypè yon twalèt timoun e pa menm twalèt granmoun menm. Se lakay mwen te, se lakay mwen te ale ou te jwenn, ou te jwenn sa, ou te jwenn sa kòmsi nan salon lakay ou. Twalèt timoun nan pwòp si e mwen nan eta sa. Ou ta pral di konsa misye salòp li sesi li sela li pa vre. Non m pa m pa konn m pa konnen ou gen dwa okipe ou pa t wè si timoun nan retire daypè a sou m pa ka pou jije w non oh oh. Yo mande men ou pa di m sa w di m nan. Oh bon prese petèt ou vini ou vini pou yon daypè kounye a mande. Ou pa pral al mete kot moun ap chita ankò m gade. Bon kounye a si m te vini m pat vin gade m te nan chita sou li la. Ou tap chita sou sou daypè twalèt tout timoun epi m tap pran rad la m tap lave l. Epi ou ta pral la m mete l sèch apresa w al lakay ou epi m ba w lòt rad pou al lakay ou. Moun alèz yon twalèt konsa menm. Twalèt timoun e pa twalèt granmoun li ye non. Twalèt timoun pa santi non. Twalèt timoun pa santi? Non. Menm kan se twalèt timoun, twalèt granmoun, e pa menm twalèt la? Twalèt timoun pa gen sant. Gon kote yo vann twalèt timoun, yo pa vann pa granmoun. Gon kote yo vann twalèt timoun, yo pa vann pa granmoun. Bon wap di konsa se twalèt timoun, se twalèt timoun, twalèt timoun nan sèl granmoun enpòtan. Timoun. E pa twalèt tout ye? Yo, m ale tande menn. Ou di m sa wap di nan m ale menn. Ou serye? Pa kòmanse m serye la menn. Ou pap di m sa wap di m nan, ou di m ou bezwen m ou nan fè m vin la pou granmesi. Ou mèt ale, m pap ka di sa map di la ankò. Ou mèt ale. M tou fatige wi menn. Ou fè, ou rele m ou di m ou bezwen m ijan ijan pou m pase kote w kounye a m vini ou wè m di ou pa. Ou mèt ale, m pap ka di sa map di la ankò, ou mèt ale. Ah. Ou poko ka ale konsa. Ou poko ka ale konsa. Oh oh, vire non. Ah, kote mwen? Ou poko ka ale konsa monchè. Wap manyen m, wap manyen twalèt wap pede manyen m toujou menn. Son prank. Son manba, ok. Li ye, ou pa wè? Ou pa wè manba k ladan? Yo, kenbe kò bay son prank li ye. Lè moun wè nou ap mache nan lari, yo panse ap bay twalèt wa tande men. Yo panse nou byen bèl nan lari epi lè panse yo vann nan lari. Gade, son manba k ladan. Son prank li, ou pa kwè? Santi m wè. Ah, kote nou ye? On prank li ye kot kamera on prank li ye. Men kamera, men kote m mete l. Men kote kamera ye. M te rezève l pou ou. Ah, monchè, ah. M tou fatige menn. Ti manba moun ap manje yo wi. Fò w di Team Faby. Kanpe nan kamera pou di Team Faby. Yo, ba, yo, men, m ap sot, ou ta kite ba w yon lòt jou, monchè. Non, cheri, pa pou lòt jou. Jodi a m te rezève l pou ou. Fò w di Team Faby, wi. Ò, m gaspiye ti manba pou granmesi. Team Faby. Di Team Faby fò! Yo, mande tande. Di Team Faby, di Team Faby an. Team Faby, Team Faby. Mande moun yo pou y al abòne a chanèl la si yo te renmen sa k ap fèt la, sa k fèt lan la pou yo di l anba kòmantè a. Konprann? Mande moun yo, mande moun yo. Si nou te enjoy jan videyo a pase a, so abòne, pataje videyo a pou li ede avanse a pwojè an. Awa lè w ka pale. Yo tou fatige. Sa byen pase. Guys, si nou te renmen prank mwen an. Video, guys, so m lage mwen, yo. Pa bliye abòne. Ou ka lage konsa, ou ka lage konsa, ou lage konsa. Ou ka lage konsa. Si nou renmen, si nou te renmen sa k ap fèt la, mezanmi, pa bliye toujou bay videyo a yon like, kòmante, pataje, envite lòt zanmi w pou yo ka gad videyo a. Mezanmi, m byen pran sa, byen tonbe. Ebyen guys, n ap wè nan yon lòt videyo. Baww!